ou debòde sou mwen la, ou anvayi m. Ou konnen depi m ap pale avè w, nou gen pawòl pou nou pale pou 300 an. Yo konnen, papa. Yo konnen. Vrè rezon k mennen m la a, se vin envite, ouzimwens mete gran piblik la, e espesyalman fanatik Gade Dodo yo, e tout entènot yo, okouran de yon gwo aktivite ke n ap òganize samdi k ap vini. Ke moun Jan Rabèl ap òganize. Egzakteman. Donk, an prelid a 200 zan ki pral 17 oktòb, te gen yon komite nan nivo entènasyonal la ki gen de moun, lè m t ap pale de pwodiksyon an resous imèn nan, yon moun tankou Pè Reginald ladan l. Sa vle di Pè Reginald Miami se moun Jan Rabèl. Non, men yo konnen. Ay, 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 ba ti bravo Pè Reginald. Yo konnen. Men èske w konnen Smith Josapha, Freedom Mortgage, se moun Jan Rabèl? Bat bravo. Ou chaje moun Jan Rabèl la, papa. Èske w konnen John Roosevelt Vital se moun Jan Rabèl? Èske w konnen Charles Alex Junior? Se moun Jan Rabèl. Ansyèn glwa foutbòl ayisyen an nan seleksyon nasyonal. Èske w konnen Josué Duvernas Zoom Group se moun Jan Rabèl? Ou vle m di toujou? Donk, se pa, se pa, se pa. Non, Jan Rabèl bay moun. Se pa djòlè, men youn nan pi gwo pwodiksyon Jan Rabèl, se resous imèn. Nou chaje e nou gen anpil moun. Moun a sèvo, moun a tèt. Yeah, tout kote. E kounye a la, kijan w ta renmen pèp la kontribye la? Donk, samdi 2 oktòb, sa vle di samdi k ap vini la, nou gen yon gala fundraising ke n ap fè avèk Klass. Ok. E nan sal pawasyal Legliz Notre-Dame, depi w di Legliz Notre-Dame, ou wè Pè Reginald. Ayayay. Se yon gala fundraising ke n ap fè pou nou leve fon pou yon ansanm aktivite ke nou kòmanse pou 200 zan an e n ap kontinye pandan tout rès ane a. Donk nou gen yon bèl antre ki prèske fini, bagay ki gen yon estanda, m ap voye foto yo pou ou. Ki gen yon estanda ki respekte kòmsi sa nou reprezante kòm moun. Se pa jan yo trete nou non, o nivo gouvènman an. E ou pou konn valè w. Yeah. Donk, sa nou reprezante, nou vle voye yon siyal. Dezyèm bagay, nou gen de pwojè tankou yon pak espòtif, e ke yon komisyon espòtif ki anndan komite 200 zan e nou pral lanse la nan jou k ap vini yo. Nou gen aktivite sosyokiltirèl pandan peryòd fèt la, e konferans. Men kisa nou òganize deja, komite sa a? Non, men se yon komite ki lanse apati de 200 zan e se yon pretèks pou nou voye yon siyal bay tout pitit Jan Rabèl pou montre yo ke si nou met tèt nou ansanm, nou pa oblije tann Leta. Non, se nou ki Leta. Dayè, Ayiti pa gen Leta tou, anyway. Yeah, donk se rezon sa ki fè n ap òganize gwo aktivite sa. E ap gen klas, men se yon aktivite pou mete zòn nan an valè. E n ap gen yon avan ak avèk Dany Salomon ki se moun Jan Rabèl, ki se yon atis ke anpil moun konnen. Gen Inobert Altidor. Ayayay, moun peyi a. Sa vle di, lè w ap di Inobert Altidor, nou gen tandans pran l pou nèg Pòdepè, se vre, se la l fèt. Se la l fè tout a gwo afè l. Lè w konnen l, men se moun Jan Rabèl. Dezyèm seksyon kominal Jan Rabèl. Se nèg Jan Rabèl, natif natal. Donk, Inobert kòm atis envite, n ap gen Presley Normal. Oh, Presley afè pa m. Okontrè, l gen yon mizik sou albòm Gabèl la, e misye ki ekri l. Ou konnen piti sa a, mwen rele l piti, se yon tèm afektif, ki pral blow up nan HMI la, ke w vle l ke w pa vle l. Nèg Jan Rabèl Presley ye tou? Natif natal. Nèg Bodmè Jan Rabèl. Donk, e ap gen tout atis sa yo avèk Klass, se yon bagay de klas. Se yon gala fundraising, mete ti rad sou nou, fè ti kò nou bèl. Se konbyen kòb li ye? Pri a se 100 dola. On moun ou ka bay 100 dola, menm si w pa prale, ou ka toujou sipòte. Egzakteman. Se yon gala dine ke l ye. Li gen manje ladan l. Li gen manje e ap gen drink, men gwo, gwo boutèy. Tankou ou menm ki pral fè yon 5, 6 boutèy, kòm nèg ki gen ti papye nan men yo. Non, gen bagay nan men nou. Sa vle di w ap jis konsome separeman, men gen de bagay ke ki tou vini ansanm avèk 100 dola. Donk, pou aktivite a an swa, se komite a k ap òganize l, men menm mwen fè relè a nan laprès e lòt, paske pòtpawòl komite a, li pafwa pa disponib paske li Kanada. Donk, yo te delege m misyon kòm moun ki nan òganizasyon sware a pou pale de sa. Donk, pou yon moun patisipe, mwen gen tikè toujou. Donk, yo ka rele 754 236 38 12. 754 236 38 12. Sa e telefòn pa m. Pèsonèl. Men, si yo vle fè yon donasyon pou aktivite a, yo kapab rele nimewo ki anba flyer a ke w pral mete, e ke se trezoryè gwoup oubyen komite a, yo ka fè Zelle la sou nimewo sa. Non men ann fè l pi fasil. Let's rele w. Non, si yo rele m, mwen ka konekte yo avèk moun. L ap pi fasil paske w nan zòn nan la a, ou ka konekte yo, ou ka fè tout bagay. Monchè nou byen kontan w te pase la a. E moun Jan Rabèl, anpil respè pou nou. M gen anpil moun nan biznis ansanm avè m ki se moun Jan Rabèl. E bò isit la la a, ki se rid travayè, nèg yo trè edike, se nèg yo gradye kolèj nòmalman, ki gen biznis menm jan avè mwen bò isit la la a. Smith Josapha se business partner mwen, José Diverna, Zoom Group, Taj Medical Center, nèg sa yo, okontrè menm yon funeral home, José pral, pral, pral. John Petido Advent. John Petido, e Premier Restaurant. Ou konprann, nèg sa yo chaje bagay nan men yo, e pa sèl nèg Okap ki gen bagay nan men yo bò isi a, nèg Jan Rabèl. Pa vin fè yo leve m non papa, m pa yon goud non. N ap remèsye w, nou te kontan. Nou gen ti bagay pa nou? Non, depi w, se lespri ki kreye la matyè. Depi w gen lespri an, ou ka fon dal bagay, se pa kòb la al vin aprè. Ou fè kòb wi, men se lespri w ki fè w fè kòb. Di yo sa mwen. Se lespri ki kreye la matyè. Atansyon, mèsi anpil, e nou te kontan fè ti pale sa ansanm avè w. Le dernier mot anvan w ale. Bon, Dodo, se yon plezi man, e m toujou welcome nan kay la. Se mwen ki pou remèsye w, e m panse man di w mèsi, se pi piti mo ke m te ka itilize nan non tout moun Jan Rabèl, e nan non pa m pèsonèlman, e paske a chak fwa mwen menm pèsonèlman.